Bonswa, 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 bonswa tout moun. Fò nou konnen n ap swiv nouvèl degrenngòch avèk Blakata sèvitè nou. Anben, kokenn chenn nouvèl nou gen tonbe nan salte nouvèl nou, se paske yo fenk fè n konnen ke nan kanaval 2013 la, gen plizyè gwoup ki p ap ka nan pakou kanaval 2013 Micky Lamothe lan. Anben, n ap site pou ou, mezanmi, chita atantivman pou w ka tande ki gwoup ki p ap ka nan pakou kanaval Micky Lamothe 2013 la. Aben pou nou la, premye gwoup nou genyen lan lis nou la, eskize nou mezanmi, chè oditè, pou premye gwoup nou genyen ki p ap ka nan pakou kanaval Micky Lamothe 2013 la, nou genyen gwoup Ram, Ram, Ram. Kòm nou tout konnen Ram, li p ap ka nan pakou kanaval 2013 Micky Lamothe la. Nou gen yon lòt gwoup ankò, se yon gwo kokenn jwenn gwoup li ye, se gwoup Boukman, Boukman Experience ki p ap ka nan pakou kanaval Micky Lamothe 2013 la. Anpil lòt gwoup toujou mezanmi, pran san nou, m ap ban nou tout gwoup yo youn apre lòt. Lòt gwoup nou genyen ankò ki p ap ka nan kanaval Micky Lamothe 2013 la, li p ap ka nan pakou a ditou li menm, se gwoup Kanpèch. Nou tout konn Kanpèch mezanmi, se gwoup ki gen yon ti tonton kout kout gwo machwè djed nan tèt li k ap chante Mateli, Mateli. Anben, nan jan l chante Mateli a, ou genlè pa renmen jan l ap di Mateli, Mateli, paske li menm li p ap ka nan pakou kanaval 2013 Micky Lamothe lan pou. Nou gen gwoup Brothers Passy, Brothers Passy kòm nou tout konnen, Don Kato avèk Bob Marley nan tèt li, li p ap ka nan pakou kanaval 2013 la. N ap sige avèk tout gwoup ki p ap ka nan pakou kanaval 2013 la pou ou mezanmi. Nou gen yon lòt gwoup sa ankò ki rele Vwa dèzil. Vwa dèzil la li menm, li p ap pwoche menm menm nan pakou kanaval 2013 la. Pou n fini, pou n fini ak bout bilten nouvèl sa yo, chè ami, nou gen gwoup Kanpèch. Nou gen gwoup Kanpèch ki p ap ka patisipe nan pakou kanaval Micky Lamothe 2013 la. Menm si ti nonm nan se moun Okap li ye, se nan televizyon, se nan videyo l a gade pakou kanaval 2013 la. Men chè ami, se tout nouvèl sa yo m te gen pou ou nan bon ti mamit, pa gen fo mamit. Pran lòt nouvèl pou w wè, pran lòt chenn televizyon w a wè, anben tout gwoup sa yo m sot di la, yo youn menm.